Bonjou madam, mesye, bonswa, depandamman de ki kote w ap gade nou la, ou pral tande nou la, nou pral fè w tande vwa pèp la k ap pale, k ap revòlte la gran jan. E m pral pase avèk pèp la, nou pral eseye tande deklarasyon yo la avèk bagay pou nou nan moman la, paske nou konnen nou wè peyi a vrèman an danje la, bon nou pa konnen kisa ke n ap panse. Nou pral pase a la vwa di pèp, tout fanatik mete nou e kapab tande deklarasyon pèp la avèk gouvènman. Bonswa mesye, m wè lari a rèd la, apati de jodi a la, ki desizyon n ap pran la? Paske m wè bagay yo rèd la, nèg pa ka fonksyone, pa gen gaz anyen. Ou wè apati de jodi a, nou apati de jodi a, nou pa mande okenn lidè politik pran pale nan non pèp sa ankò. Kèlkeswa lidè politik, si l kwè l se yon lidè politik, desann sou beton an la kounye a, n ap boule l, n ap rache l. Paske li lè li tan, se yo t lage nou nan sa l ye a. Eskize, kòm nou se yon stasyon radyo, m p ap di vye mo. Gade, Lafrans, Kanada, sa nou ye a, se ou t fè l. Pi gwo pwoblèm nou maten an la, kisa l ye menm? Paske nou pran lari a nou move anpil maten an. Pwoblèm gaz la Matisan, yo mande ranfò pou lapolis bay ranfò Matisan. Ok mèsi. E ranfò pou lapolis bay, men sa n panse, èske lapolis sa yo se pa e lapolis bò katedral yo ye? Èske yo panse nèg sa yo gen grenn nan mouda yo, gen kran pou yo akonpaye nou, pou n ta fè gaz pou n fonksyone nan peyi a nòmalman? Èske nou panse sa ka fèt? Ranfò Matisan pou gaz la pase, lapolis pè bandi, lapolis pa ka bay ranfò Matisan. Nou menm djobatè la antanke chofè moto, nou revandike ke nou p ap achte galon gaz la 200 dola, 250 dola, paske li p ap bon pou nou. Lè n achte yon galon gaz 250 dola, konbyen kòb nou pral pote yon pasajè? Nou pral santi si kou sa te 100 goud, nou pral di pasajè a ba nou 250 goud, li p ap bon pou ni pasajè a, nou p ap santi se abi. Men nou mande jodi a la, n ap revandike, nou n ap mande jodi a, n ap revandike pou bagay gaz la. Paske vare rele l mande lapolis ranfò pou gaz la ka pase. Jodi a la nou pa nan kraze brize, nou pa nan bagay. Nou pa gen zam nan men nou, nou pa gen zam nan men nou. Men talè, ban m poze nou yon ti kesyon mesye. E nan moman sa n ap pale la, konbyen yon galon gaz ka vann menm nan ponp lan menm? Si m vle achte l pou m mete nan machin mwen oswa nan moto m, konbyen l ka vann? 250 dola. Jodi a gen gaz. Yo bezwen sekirite pou akonpanye gaz yo pou yo vini nan tèminal yo. Léon Charles pa kapab, Léon Charles e Exim Léon n ap fè. Nou menm pou tèt sa, chèf nou pran lari a pou nou di misye fòk li demisyone paske ou pa regle anyen anndan lapolis la, ou e gang w ap kreye, se kidnapè w ap fè yo fè nan anndan peyi a. Gade eta peyi a, jodi jedi pou tout timoun ta dwe al lekòl, avèk Léon Charles timoun pa ka al lekòl paske li pa ka bay sekirite. Ebyen jodi a, chofè moto yo, chofè machin yo, gaz la la, gaz la la se sekirite yo bezwen pou yo kapab ale pran gaz yo. E sa k fè jodi a, ameriken debake FBI la. Yèswa, FBI debake anndan peyi a. Fò nou di w FBI antre, m pa menm kwè Léon Charles rekonèt si gen FBI ki. Talè, talè, ou di yon gwo bagay la. Sa vle di FBI antre nan peyi a, misye pa konnen. Sa vle di misye pa gen kontwòl peyi a. Nou gen kontwòl peyi a pase l. Ok, ban m poukisa nou mande revokasyon pou li. Nan moman sa, m wè nou serye sou sa. Mande revokasyon Léon Charles. Sou Léon Charles, yo asasine lapolis, tèt polisye. Sou Léon Charles, yo asasine prezidan. Sou Léon Charles, yo asasine elèv lekòl. Sou Léon Charles, moun y ap kidnape moun, y ap fè masak nan tout katye popilè yo, Dèlma 32, ensidswit. Sou Léon Charles, polis nan prizon paske yo di fòk yo gon sendika. Sou Léon Charles, peyi a tounen yon dezè, peyi a tounen yon lanfè. Nou di Léon Charles, pran konsyans, wè ou pa ka mennen tèt lapolis la. Ou pèdi kontwòl lapolis la. Nan sans sa, n ap di gaz la se yon pwodui transvèsal. Nou tout bezwen gaz la pou n fonksyone. Si n pa gen gaz, nou p ap ka al lekòl. Si n pa gen gaz, nou p ap ka al nan inivèsite. Si pa gen gaz, nou p ap ka fè manje. Si pa gen gaz, nou p ap ka woule machin nou, nou p ap ka woule moto nou. Si pa gen gaz, nou di tout bagay nan peyi a bloke. Nan sans sa, kòm direktè BMPAD la di, gen gaz, yo jis bezwen lapolis ki pou akonpanye yo, moun k ap kondwi tankè gaz yo pou mennen yo nan tèminal yo.